Tchaw, nou konn sa l ye deja. Depi nou tande vwa sa, nou wè figi sa, nou pa konn. Li pa de, li pa twa, e se yon sèl la l ye. Paske se Vèzye. Li nèg melon an. Bon, jodi a la m vin fè ti videyo sa la pou m pale. Eseye esplike fristrasyon m. Konprann? Etanke Ayisyen. Bon, yè ke m wè yon sakrifis ki fèt, m konprann pèp la ap soufri. Men sakrifis, Bwa Kayiman te fèt yon sèl fwa, li pa t fèt ni de, ni twa fwa. Li fèt yon fwa pou tout. Yè, demagoji sa k fèt la, sa pa pote anyen, li pa pote okenn solisyon, ni pote okenn fwi pou peyi a. Bon, sitiyasyon ke peyi a ye la, se tèt ansanm ki pou genyen, se kolaborasyon ki pou genyen, se inyon ki pou fèt, pou pèp la soti nan kras ke l ye, nan sitiyasyon povrete ke l ap viv jounen jodi a. Yè m ap gade, etanke 4 senatè ki Kafou Awopò anba pon an, nèg yo byen fre, byen klin. Lè w ap gade moun yo met nan lari yo, mezanmi, figi yo make dezespwa. Poukisa nèg yo fè tout tan yo nan palman, pandan yo senatè, manda yo potko prèske fini, yo pa vote okenn lwa an favè pèp k ap soufri a? Nèg yo pa vote okenn lwa pou pèp, nèg yo pa vote anyen menm pou pèp la. Men lè yo wè manda yo pral fini ke jwèt la konplike, yo pran lari, yo met pèp deyò, yo di ke y ap goumen pou pèp. Yo pa pou nou vre, yo pa zanmi nou vre. Nèg sa yo ap fè milyon. Pitit nèg yo ap etidye nan gwo lekòl aletranje. Pitit pa nou, sa fè konbyen mwa lekòl ouvri, yo pa janm ka antre lekòl. Yo pa janm ka al lekòl, poukisa? Èske si jenerasyon ki te la avan nèg sa yo, si yo te fèmen pòt lekòl tou, èske nèg yo t ap vin senatè, t ap vin depite, t ap vin majistra, t ap vin azèk, t ap vin kazèk, t ap vin delege de vil? Konprann, t ap menm rive prezidan? Yo pa t ap kapab. Enben, poukisa nou menm tou nèg yo prizonye timoun nou lakay nou, yo gache avni yo? Paske depi timoun nan pa al lekòl, pa gen avni. Ni peyi a tou pral soufri plis ke jan l ap soufri a, nou pral jwenn plis kowonpi. Paske tout pwoblèm sa yo se paske soti depi lakay, paske koripsyon an fèt depi nan fanmi. Ou konprann? Depi nan fanmi ke gen koripsyon, men si nou menm pèp, nou pa pran desten nou an men, ke de, an yo pi ta ka pi tris. Pi ta ka pi tris. Se nou menm Ayisyen ki pou pran desten nou an men. Ènmi nou, se pa ni, se pa blan, se pa lòt jan nou panse la. Ènmi nou se menm Ayisyen parèy nou yo. Se yo k pa vle nou pwogrese, se yo k pa vle peyi a pran yon pa. Yo toujou ap fè milyon, yo toujou nan gouvènman. Tout gouvènman k moute, tranzisyon la yo la. Gouvènman nòmal moute, yo toujou la. Poukisa nou menm pèp, nou toujou ap goumen, voye ale, voye ale, anyen pa janm rezoud pou nou? Sa m ap di nou chak grenn Ayisyen, pran men nou e konprann ke ènmi nou se menm politisyen sa yo ki mete nou nan lari a. Se te toujou konsa yo te fè l depi, an nou gade Aristide, sa k te pase. Enben, se menm bagay la. Enben, m swete chak moun ki pral gade videyo sa e pataje l. Pataje l, eseye konprann, eseye chita, reflechi. Se te Francès Emergé di Nèg Melon an. Tchaw, tchaw.